Deja m ap di w mèsi paske ou chwazi sipòte m, ou chwazi pataje videyo mwen yo. Mwen kontan anpil paske te gen anpil moun ki te vrèman fè m santi Isaac, sa w ap fè a li bon, e reyaksyon yo te vrèman anpil, swa sou YouTube, swa sou WhatsApp, swa sou Facebook, e mwen vrèman santi m nan po mwen. Ebyen se yon plezi pou mwen, pou mwen toujou chwazi pataje yon sijè ki vrèman gen enpòtans nan je tout moun. Ki sijè nou jodi a? Sijè nou jodi a, li di kisa? Sijè nou, li se yon Ayisyen ki kite Ayiti. Yon Ayisyen ki kite Ayiti, li di kisa? Premyèman, n ap pale de objektif. Gen plizyè objektif oubyen gen plizyè okazyon yon Ayisyen ka chwazi kite Ayiti. Pa egzanp, si n ap pran yon moun, yon jèn ki fin fè etid klasik li, li ka chwazi gen yon karyè inivèsitè. Donk, moun sa ka dezire gen yon bous pou l al fè etid nan inivèsite nan peyi etranje. Moun sa yo, pafwa genyen ki konn gen dezi pou yo retounen. Men li plis posib, sa t ap plis posib nan tan lontan ke tan kounya. Lontan, si gen 50 moun ki al etidye nan peyi etranje, ou te ka di omwen ap genyen 45 pousan k ap nan moun sa yo k ap vini, oubyen k ap retounen nan peyi a. Men pou kounya la, li vrèman difisil. Tout moun vle kite peyi a. Genyen ki vle kite peyi a swa sou bato, gen ki vle kite peyi a apye, gen ki vle kite peyi a tou sou machin. Ann pran egzanp kèlke destinasyon. Youn nan kote ki te resevwa anpil Ayisyen nan ane avan yo, se te Chili, Brezil. Te gen anpil Ayisyen ki ale nan peyi sa yo. E gen yon lòt kote tou ki resevwa anpil Ayisyen tou, menm si li vrèman difisil, ki se Repiblik Dominikèn. Nan peyi sa la, gen anpil Ayisyen k ap viv ladan. E gen lòt tou ki kite peyi a, se avyon yo pran. Genyen ki swete al Etazini, genyen ki swete al an Frans, al an Espay, genyen ki swete al nan peyi doutremè yo, tankou Giyàn, Gwadloup, Matinik, pou m site sa yo sèlman. Men poukisa yon Ayisyen oblije kite peyi li? Gen plizyè rezon ki fè yon Ayisyen dwe kite peyi an. Premyèman, Ayiti, ann pran, ban nou ti ilistrasyon sa. Èske n konn wè lè yon manman poul fè pitit li? Lè manman poul lan, l ap kouve ze a, depi lè l ap kouve ze a, manman poul sa, li frajil. Manman poul sa, ou dwe fè atansyon avè l pou l pa vole sou ou, sinon l ap beke w. Ou konn lè ti poul sa yo vin Lè ze sa yo fin kale, yo vin ti, yo vin pousen, yo vin ti poul, li vrèman difisil, m ka di menm enposib pou yon moun ap apwoche vè manman poul sa, pou poul sa pa reyaji, pou l pa ouvè zèl li sou ou. Ebyen, yon peyi se konsa l ye. Lè l fè pitit li, li dwe pwoteje pitit la. Depi lè pitit la nan vant, jiskaske pitit la kale, menm nan lanmò pitit lan, peyi an dwe pwoteje pitit li. Nou rive nan yon moman kote w ap gade lavi yon Ayisyen pa gen enpòtans nan je etranje, nan je pwòp peyi an, nan je pwòp moun k ap dirije peyi an, ou wè lavi Ayisyen an se tankou yon lavi yon choz. Pafwa, lajan gen plis enpòtans ke 20 Ayisyen ki mouri. Nèg ki ap dirije peyi an, si l jwenn yon milyon, li ka tire menm 500 moun yon kou. Kisa? Sa ki ap dirije peyi an, donk tandans lan se mete lajan nan pòch. Ou menm ki ap viv nan sitiyasyon konsa, kounye a ou oblije vin pa gen lanmou pou peyi an. Ou oblije, ou pa gen lanmou pou rete sou yon kote ou pa santi w an sekirite. Ayiti, li gen plizyè pwoblèm ladan ki fè ou menm, jan m ap di w lan, tout sa yo pou w pa rete ladan. Donk, sa se kèlke rezon mwen bay pou ke yon Ayisyen pa rete ladan. Ann pran kisa sosyete ayisyèn nan egzije. Sosyete ayisyèn nan, li egzije w pou al lekòl. Yo di konsa, fòk ou al lekòl, fòk ou fè inivèsite, fòk ou gen yon nivo. Nan moman kounye a la, gen anpil moun ki al lekòl Ayiti. E gen anpil moun ki fin lekòl, ki fè efò, ki reponn avèk egzijans sosyete a mande an. Men, gen yon pwoblèm. Lè ou fin fè inivèsite w, ou pa ka al travay. E lè ou fini avèk etid klasik ou, ou pa ka al nan inivèsite. Pa gon jan w ap viv nan peyi an pou w pa gen pwoblèm. Donk, tout sa yo, yo vin okazyone sa yo rele la fuite des Haïtiens. Tout Ayisyen vle kite peyi an. Kounye a, ban m di w konsa, kòman etranje an wè Ayisyen? Èske sa poko rive w, pandan w ap viv Ayiti, ou ka pa santi sa. Men ni ki kite peyi w, kite peyi an, vin an Repiblik Dominikèn, ale an Frans, ale nan peyi, nan yon lòt peyi, ou plis santi, ou plis pa gen santiman pou di w se Ayisyen. Si yo ta mande ki nasyonalite w, si yo ta di, a, ou gen lè avèk yon Ameriken, ou prèske di ou se yon Ameriken. Ou sanble avèk yon Dominiken, ou prèske di ou se yon Dominiken. Ou konn poukisa? Paske etranje a, li mal wè peyi an. Yo mal wè Ayisyen an. Yon reyalite k ap fèt ki genyen nan Repiblik Dominikèn. Pafwa, lè w tande ti Dominiken di konsa, Yo soy dominicano. Epi ou menm ki se Ayisyen, ou pa ka di je suis haïtien. Dominiken, lòske li di je suis dominicain, oubyen mwen se Dominiken, ou santi l di sa avèk fyète. Epi ou menm ki se Ayisyen, ou pa ka di sa avèk fyète, ou pa ka di yo soy dominicano. Si w di l, se avèk riz w ap di l, se avèk je chèch ki fè w ap di sa. Paske ou wè peyi an pa ba w gouve pou w di w se Ayisyen. Lè ti Ayisyen an konsa la, lè ou rive nan peyi etranje a konsa tou, kisa ou fè kòm travay? Kisa ou genyen kòm boulo? Nan peyi nou, yo di konsa gen travay ki pa fèt pou Ayisyen, alò ki pa fèt pou moun ki al lekòl. Gen travay ki pa fèt pou moun ki al nan inivèsite. Lè ti Ayisyen an rive nan peyi etranje a, sitou nan peyi Repiblik Dominikèn, kisa l genyen kòm boulo, kisa l genyen kòm travay? Ou menm ki konn ap fè frekan, ki konn ap fè frekan, ou di, mwen t al nan inivèsite, mwen t al nan tèl lekòl, j'étais, ou te konn ap fè tout makak sa yo, ou konn kisa ou gen kòm opòtinite? Se travay pou travay nan konstriksyon. Se travay pou travay pou peye kay, pou peye bil. Lè ou rive, yo pa mande kisa ou genyen kòm, kisa ou genyen nan tèt ou. Se pa sa ki enpòtan. Ebyen, si ou pa t konn travay Ayiti, poukisa ou oblije vin fè yo la? Lè w Ayiti, ou konn ap bay. Poukisa? Donk, se pou m di nou, mes chers amis, nou menm ki se Ayisyen, an nou pran konsyans. An nou pran konsyans pou nou chanje sa. Mwen, lè m ap viv, m ap viv andeyò peyi an. Mwen pa santi m fyè, mwen pa santi m, oh! Ban m di w, nan peyi kote m ap viv lan la, an Repiblik Dominikèn, w ap wè gen yon pakèt moun ki met drapo Repiblik Dominikèn lakay yo, drapo peyi Sendomeng. W ap wè yo leve anlè, yo pou yo di yo se Dominiken. Si w rive Ayiti, si w pa rive nan yon lekòl, ou pa rive nan yon biwo leta, ou pa rive nan yon bank leta, ou p ap wè yon drapo ayisyen anlè. Menm mwen ki ap pale la, m pa gen yon drapo nan pòch mwen. M gen pyès mwen ki di m se Ayisyen. Men m pa gen yon drapo. Imajine w 18 me ap fete, m pa ka leve drapo m pou m di konsa m ap fete 18 me. Pa gen fyète, ou pa santi w fyè. Wi m konn di m se Ayisyen, men pafwa m santi se avèk je chèch m ap di sa. Ann pran konsyans, mes chers amis. Konsa, n ap kapab gen fyète a. Fyète a, nou ka rejwenn fyète a. Nou se fyète vrèman. Nou se moun ki senbolize la libète. Men kisa libète sa li fè pou nou pandan moman sa? Nou te goumen avèk Lafrans, nou jwenn libète nou. Men kisa libète sa fè pou nou kounye a, mes chers amis? Nou se premye pèp nwa ki gen endepandans. Men kisa endepandans sa fè pou nou kounye a? Pa bliye sijè nou jodi a, yon Ayisyen ki kite Ayiti. Lè w kite Ayiti, yo pa byen wè w. Lè w kite Ayiti, Menm lè w ap pale avèk yon etranje, ou prèske pou di, Mwen soti Lafrans, mwen soti Repiblik Dominikèn, mwen se Chilyen, men w pa ka di Ayiti, paske manke sa k rele fyète. Ou pa gen valè nan je etranje a. Poukisa nou pa, wow! Mesye k ap dirije peyi a, poukisa se sèlman pòch nou nou wè mesye? Èske pa mechan n mechan mesye? Èske pa mechan n mechan mesye?